Premye fevriye, Sòm premye. Tande byen, swiv byen. Sòm premye, Bon jan lavi a. Ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo, ki pa swiv egzanp moun k ap fè sa ki mal, ki pa chita ansanm ak moun k ap pase Bondye nan betiz. Men ki pran tout plezi l nan lalwa Senyè a, k ap repase l nan tèt li lajounen kòm lannuit. Li tankou yon pyebwa yo plante bò kanal dlo. Li donnen lè sezon l rive, fèy li p ap janm fennen. Tout sa l fè sòti byen. Men, se pa menm bagay pou mechan yo. Non, se pa menm bagay pou mechan yo. Yo tankou pay van ap gaye. Se poutèt sa, jou jijman an, mechan an p ap ka leve tèt yo devan Bondye. Moun ki fè mal yo p ap chita ansanm ak moun ki fè byen yo. Paske Senyè a konnen jan moun ki fè byen yo ap viv, men jan mechan yo ap viv la, yo gen pou yo fini trè, trè, trè mal. Jan mechan yo ap viv la, yo gen pou yo fini trè, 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 trè mal. Mwa fevriye a, m ankouraje w sèvi Bondye. E se mwa pou gen lapè, se mwa pou gen viktwa, se mwa pou gen gerizon, se mwa pou jwenn libète, se mwa pou tout pòt benediksyon ouvri devan w. E se mwa pou tankou yon pyebwa ki plante nan yon larivyè dlo. Amèn. Lè sezon l rive pou fèy ou yo pa janm fennen. Tout sa w fè ap sòti byen. Yes. Pa pran konsèy mechan yo. Mande le Senyè ba w konsèy nan sa w ap travèse. Mande le Senyè ba w konsèy nan sa w ap andire. Kenbe fèm, pa dekouraje. Selon Sòm premye, kenbe l pou fè wout lan. W ap tankou yon pyebwa ki plante bò larivyè dlo. W ap toujou donnen, menm lè moman difisil, menm lè moman yo parèt nwa, w ap toujou donnen. Lesenyè ap toujou fè wout ba w pase. E m deklare dans le nom puissant de Jésus Nazareth, ke mwa fevriye sa pote lapè, bonè, libète, fòs, pwisans, pwoteksyon, sekirite sou lavi w dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. E pandan ke yè swa byen ta, Lesenyè t ap ba nou Kòman ènmi an kanpe pou l akize w. Men tout akizasyon nan mwa fevriye sa, nou mare yo, nou minote yo. Lesenyè ba nou pouvwa pou nou mare. Li di tout sa nou mare sou tè a, l mare nan syèl la. Tout sa nou mare nan syèl la, l mare sou tè a. Tout sa nou demare sou tè a, l demare nan syèl la. Nou mare tout espri dakizasyon nan fanmi manman, nan fanmi papa, nan fanmi mari, nan fanmi madanm. Nou mare yo, nou minote yo, nou pete je yo, nou paralize yo, nou kabonize yo dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Al li Zakari chapitre 3, li Sòm 30 pou w wè kòman Letènèl ap chanje.